Hey guys, hey guys, kòman nou ye jodi a? Nou vin avè yon lòt videyo pou ou. Videyo sa a fèk tonbe la mezanmi, mwen pote l pou tout fanatik nou yo ki toujou ap di yo pa gen megabay, yo pa ka li videyo. Sa fenk tonbe, kòman pou gade videyo sou YouTube san ou pa gen entènèt. Mezanmi, videyo sa a nou pote ba ou jodi a, aplikasyon sa a poko gen 3 jou depi l soti. Pou fè sa, kòman w ap fè sa? Mezanmi, pa bliye al abòne a chanèl nou an tou ki se Mizou Rete Klè mezanmi. W ap jwenn anpil bèl videyo nou pral lage. Nou pral moutre ou kòman pou pirate yon WhatsApp, kòman pou fè montaj videyo, kòman pou fè anpil bagay. Nou deja, an nou an ale pou nou fè sa pi rapid pou videyo a pa twò long. Men pou fè sa, w ap bezwen aplikasyon, ou pral nan Play Store. N ale, m deja gen aplikasyon an. E YouTube Go. YouTube Go, ok. M moutre w kòman pou telechaje li. N al avè m, kote flèch la ap mennen w nan, n al nan Play Store. Ya, n al nan ba de rechèch la. Men li, w ap make YouTube Go. Epi ou menm, kisa w gen pou fè? W ap telechaje li. W ap telechaje li. Ok. Pandan w ap telechaje li, kisa ou gen pou fè? Ann ale, mwen menm m ap anile l paske m gen l deja. N ale la, mwen menm m ap antre nan YouTube Go. YouTube Go, men li, YouTube Go. N ap antre sou li, pase flèch la. Men ni mezanmi. Kòman w gen pou fè l? Pandan w ap pase nan yon wifi bò lakay zanmi w lan, e gen de moun tou, yo gen dwa se yon priz yo pran, yo gen dwa kite lakay yo epi y al byen lwen, y al sou wifi pou yo gade yon videyo pou tèlman e lè a ap avanse, gen dwa 10 è minwi, l ap gade videyo a, si l deplase, li p ap ka fin gade l, l ap koupe. Kòman pou fè l? Egzanp m ap ba ou, w a prale, ou moute sou YouTube Go, ban m retounen ankò pou w wè byen. W a prale, men yon aplikasyon YouTube Go. Kote flèch la ap mennen w lan. W ap klike sou li, ou klike sou li. Kounye a w pral fè rechèch videyo ou gen bezwen an, videyo w ap gade a, ou ta renmen fin gade l, men ou pa gen megabay, se sou yon wifi ou ye. M pa vle pou videyo a long, men m oblije ap pran ti tan sa avè nou pou nou pa di nou pa konprann. Ann ale nan ba de rechèch la pou al chèche videyo ou gen bezwen. N ale. Egzanp, mwen menm ki videyo m gen bezwen? Paske m gen chanèl YouTube mwen ki se Mizou Rete Klè, m pa pral tcheke videyo moun paske mwen gen chèn YouTube mwen. Ann ale, Mizou Rete Klè. Ou menm w ap make non videyo ou bezwen an. Si tout pra e videyo m ou bezwen gade, w ap tcheke Mizou Rete Klè. Sa pral depan de videyo ou anvi telechaje, ou anvi mete sou pwogram nan pou gade menm lè ou pa gen megabay. N ale, Mizou, men l deja moute. L ap mache la, nou wè chanèl mwen an konnya la. Konnya la, kisa pou fè? W ap klike sou videyo ou gen bezwen an, w ap telechaje. Kote ki make telechaje a, w ap telechaje. Men vrèman guys, men l ap telechaje. Men l gentan fin telechaje, Mizou Rete Klè li deja telechaje. Konnya kisa ou gen pou fè? Ou deja gen videyo sa, ou mèt pa gen entènèt, w ap ka al gade l. Ban m eseye fè nou wè prèv la. M ap fèmen entènèt mwen, ann al avè m, m pa gen wifi. Ok, m pa gen wifi la, e entènèt mwen gen, paske mwen pa lakay la, m di ban m fè yon ti videyo pou fan nou yo. An nou, ann ale. Ok, mezanmi eskize m si nou wè videyo a long. An nou klike sou YouTube Go. Yeah. Mezanmi, ou wè? Non? YouTube Go. Men li mezanmi, YouTube Go. Men li mezanmi, men videyo nou te gentan telechaje a, nou pat gen megabay, nou pase lakay yon zanmi nou, nou gen yon ti wifi, nou telechaje l, nou ka telechaje tout videyo nou bezwen. Nou pa bezwen fin gade yo, depi w gen yon moun ou fanatik ou, ki lage yon epizòd, egzanp, Jeff Wawa lage yon epizòd, m pral montre nou. Paske misye fan, m fanatik li anpil. Je de retour e patnè pa m. Ann ale. Kòman pou telechaje? Ann ale, m al montre nou yon dezyèm fwa ankò. Ou prale nan YouTube Go. W ap prale nan ba de rechèch la, kote flèch ap mennen w lan. W ap make, egzanp, n ap make lavi nan Sendomeng. Lavi nan Sendomeng e 30, 45 epizòd, 45 li ye. Ya. Bon, mezanmi, yo resi kenbe m epi sa, antan ban m fè ti blag sa, n ap klike sou li. Kisa ou gen pou fè? W ap telechaje li. Bon, mezanmi, men l ap telechaje la, li p ap pran anpil tan pou l telechaje. Men ni, mezanmi, men ni, nou wè l ap telechaje. Kòm m wè videyo ap long, mezanmi, m pa vle fè l long konsa. Bon, mezanmi, te m al fè nou jwi videyo mwen te telechaje deja. Men kote ou prale nan telechaje a, telechajman, wè. Ou prale ladan, epi w ap klike sou videyo ou te telechaje a, ann ale. Men videyo a, te m fè la, eskize. Fèmen nèt la, mezanmi. Fèmen nèt la, nou wè m pa gen bagay. Nou wè videyo ap mache nòmal. Fèmen nèt la. Sa a t ap telechaje a kanpe, paske li pa gen megabay. Men si te gen wifi, m te kite l fin telechaje, li t ap menm jan ak sa ki miz ou rete klè a. Ann nou kite. Nou wè ou ka gade l nòmal, ou ka pataje l. Men nou kòmsi se sou YouTube ou te ye. Sa di pwogramasyon sa a, li poko gen anpil tan depi l lage, li fè gen 3 jou depi aplikasyon sa a fonksyone. M pote sa pou nou. Men kòman pou abòne a chanèl Miz ou Rete Klè a pou pa pèdi okenn videyo nou gen pou nou lage la. N ale, w ap prale sou YouTube, w ap mete Miz ou Rete Klè. Miz ou Rete Klè. Men l moute mezanmi, n ap fè rechèch la. Nèt mwen pa ouvri, te m ouvri nèt la. Nèt mwen pa t ouvri, eskize m. N ale mezanmi sou YouTube. Miz ou Rete Klè. Epi w ap klike sou videyo nou an, w ap abòne, w ap like, w ap like nou, w ap kite yon kòmantè pou nou, pou di w èske ou te satisfè nan sa nou fè la. Si w ta renmen pou gen plis videyo nou yo, abòne a chanèl la epi sone ti klòch notifikasyon an pou w ka jwenn tout videyo nou pral lage, paske n ap travay sou plizyè pwojè. Paske n ap travay sou lavi nan Brezil ki poko deyò, nou gen pou nou lage epizòd sa trè byento. Ok guys, jodi a, bon, m te deside fè ti videyo sa pou nou. Mwen fini. Pa bliye m ap kite link aplikasyon sa nan deskripsyon videyo a pou al telechaje l sou Play Store oubyen sou Google. Dakò? Ciao.